bese pou li. Ti bese. Ya. Ti bese. Ti bese poko rive, mesye, poko rive, non? Maes la poko rive. Ti bese. Se ti jwè ki la. Fò nou fè yon foto jimle tou, wi, ak bon. Non, lè n ap konte. Wi, lè nou devan. Lè nou devan, lè nou kanpe. Lè n ap moute, lè nou kanpe. Ok. Rele medam e medam a ekip la pou mwen, m fè yon foto avè yo. Ima! Ou menm ak Floride avè lòt yo, vini, vini, vini ale nou. Ni medam ekip yo. Medam yo sèlman. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la, pa vini nan sa. Kanpe la. Jacques medam ou ye? Jacques. Kapitèn nan. Mezanmi pase men nan senti an pou m gen fòs. Kapitèn. Ime, ann soti, Junior, ann soti. Atis Ayiti ap fè foto ap di Junior. Junior, a midi a la isit la. Ok, atis. Ann ale. Ime, ale, ale, ale. 5 è pil, wi, 5 è pil, wi. Mesye, n ap kòmanse ak Wilbert. Wilbert, Wilbert, ou pa nan fòmasyon. Wilbert, ou pa nan fòmasyon. Men sa w ye la. Vini nèg yo, vini vini. Manno, Manno, la pou vini, vini. Manno, Manno. Manno, vini, monchè. Mayo anndan, mayo anndan, tout moun. Tout moun. Aprè sa, gadyen pran la, gadyen vini. Gadyen vagabon la. Wi, se apre se vini. Èske gadyen vagabon la? Se pou li. Gadyen vagabon. Pa pwoblèm. Oh, mesye, lè pase m kare. Mesye, nou mete la, 70. Ann nou fè foto, ranje nou pou nou fè foto. Bon. Ok, n ap fè foto avèk yo. Mesye vini antre mele foto ansanm. W a voye yo, men nou pa fè sou pa nou fè tout. Ou pa fè sou sa, pa fè sou sa, ou pa fè sou sa. Nèg tout devan. E bon, sa k fè, non, mesye, a nèg yo. Maïsi avèk coach a demele yo. Ale, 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 ale. Maïsi ak coach a demele yo. Ban nou sèvis, ban nou sèvis. Yeah. All right, all right. All right. All right. Ok. Fille! Kameraman. Mezanmi, nou gen kòmandan, Balon, balon se pou mèt la, pou mèt la. Nimewo 2 a, bravo, li fè pou David, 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 David. Balon soti an dimansyon. Boul la soti an tout. Se li k pa konn sa l ap fè la. Balon pou ekip la. Kòman ekip sa rele? Nèg ble yo. Laprès. Laprès. Balon se pou nèg Laprès yo. Nèg Laprès la voye boul la antre. Majistra. Wi. E nou la nan fòm. Se sou teren m ye la wi. Pa gen dèyè, dèyè yo tout deplase. Yo tout monte anlè. Men kout kadav. Ban m fè misye eksplike pou ou. Vini. Vini. Badi. Vin ban nou kout men la. Wè l ap fè tapaj an la, kan yo di vin fè bagay serye. M pa vle ri tou. Mentnan nou sou Pak Francis Julien kote ke n ap swiv yon gwo match foutbòl entre les élus de la commune ainsi que les chroniqueurs sportifs nan depatman Nò an. Se yon gwo match foutbòl an prelid a fête de la nativité a Culture Nord. Deja e ou menm ki e sanse pral swiv rankont foutbòl sa, e nou gen mesye eli yo ki ap jwe avèk inifòm ble, wouj, mayo wouj, kilòt ble. E mesye e spòtif yo ap jwe avèk mayo ble, blan, kilòt blan. E se yon match ki trè trè anime e kote ke gen anpil moun ki pat panse yo t ap jwenn spektak sa aprè midi an, paske gen wè e pami lè kwonikè gen moun ki ap pase boul, pami lè zeli yo wè mesye yo menm ap pase boul. La bal mentnan e pou ki? A la fòmasyon kwonikè spòtif ap pase balon, yo fè l nan zèl goch lan, un dégagement rageur des défenseurs de mesye otorite lokal yo. La balle revient sur qui? Sou Casimir, ofisye Casimir. Casimir desann boul li, li chèche pa konfrè li an, li fè yon trè bèl pas. pas an direksyon de David. David drible. Kisa l fè? Li konsève balon an. La pas movèz. Men rekiperasyon. Mesye Kronikè ap fè jwèt lan. Y ap fè jwèt lan. Y ap travèse liy medyàn nan la. Yo nan bò goch ekip Eli an. La pas kontre mezanmi. Se Alando ki pran kout boul li tonbe. E Alando ap fè moun ri sou tèren an. Jan i djòlè a, jan i djòlè a ap pale nan mikwo. Men moun yo ap griyen dan la nan minit sa. Ebyen, y avè pozisyon fotiv. Y avè pozisyon fotiv danje. Ebyen, kout pye fo benefis la fòmasyon. E mesye eli yo, se yo menm ki pral e degaje avèk Jiji. Jiji an rekiperasyon avèk lè defansè de mesye Kronikè yo jwe avèk pòtye an. Misye pran tout tan l. La pas an direksyon de sa 15 lan ki travèse liy medyàn nan. Mesye ap fè jwèt lan la. Mesye yo konn jwe. Bal anlè, men finalman diskisyon, rekiperasyon avèk lekip spòtiv, lekip Kronikè, la pas de sa 11 lan, jwe avèk aryè lateral dwa, qu'est-ce qu'il fait? Il conserve le cuit, drible ici, la passe revient sur kilo sa 11, oulala, drib de konsèvasyon, mesye ap vrèman fè jwèt lan la, la bal rekipere avèk Alando, men finalman, men finalman, finalman, medam, mesye, la balle est toujours au bénéfice mesye Kronikè yo, men y avait jeu de main. Men labit akòde kout pye fran au bénéfice la fòmasyon e mesye eli yo, mesye otorite lokal yo, mesye otorite lokal yo, se yo ki pral benefisye kout pye fran. Medam, mesye, jodi a se 6 septanm, ki se prelid fèt nativite a Kilti Nò. E a lokazyon de fèt sa, kote ke nou gen gwo match foutbòl sa, yon match foutbòl an prelid fèt nativite 6, 7, 8 septanm. E jodi a match foutbòl la ap jwe 6 septanm 2017, au Parc Francis Julien. Vous suivez de très belles rencontres de football. Très, très belles rencontres de football malgre stad la e steril an piblik. Se yon piblik vrèman ki mèg, ki mens. Men an depi de tou, nou wè mesye dam otorite lokal yo deplase an grand manchèt. E avèk nou, medam, mesye, moun ki ap pran priz de vi pou nou, se mèt lan ki ap pran priz de vi. Degajman rajè an touch. Se majistra Duguay ki degaje son kan an touch. A rantre de touch rapidman an direksyon de mesye Kronikè yo. Bal degaje de Jenninson. Un tir très loin, men finalman, une balle qui traverse la ligne de but, qui sera placée sur la limite 5 mètres 50 pour la remise en jeu. Mesdames, messieurs, nous sommes au Parc Francis Julien et mercredi 6 septembre 2017. Mercredi 6 septembre 2017. E n ap fè tout moun konnen demen si Dye vle yo prevwa gen yon siklòn ki ka rantre nan peyi a, gwo tanpèt. E tanpèt Irma, m pa konnen si Irma dakò non sa. Yo di medam yo, tanpèt yo toujou dechennen. Se tanpèt Irma. Èske Irma mechan? Nou pa konnen. N ap gade sa nan tanpèt la. Si nou wè li fè dega, konnen Irma ka fè dega. Medam, mesye, vous suivez Rendez-vous Match. Kote lokal isi a la Culture Nord. Un coup pied franc au bénéfice de mesye Kronikè yo nan kan mesye otorite lokal yo. Nou ap salye tout kad meri a Culture Nord ki la. E nou ap salye tout kad meri a ki la. E nou gen youn nan majistra sou teren la, se Duguay Johnson. Se yon ansyen jwè foutbòl. Li te konn jwe ti poto, li fè prèv la, y ap pase moun. Kenbe w jenn gason, kenbe w! La passe talonnade, men finalman, il y avait personne. Il y avait personne, une balle qui sort touche. La rentrée de touche rapidement. Avec qui? Avec le Sadis. Y ap chache moun, y ap chache moun. Li pase, la passe, la passe en direction de Casimir. Casimir kenbe, la passe de Casimir est bonne. Danger, danger, danger. Mais il y avait position fautive. Il y avait position fautive, danger. Il y avait position fautive, danger. Mesdames, messieurs, nous sommes au parc Francis Julien. Nous sommes au parc Francis Julien, vous suivez une très belle rencontre de football. L'équipe chroniqueur sportive du département du Nord Jouera kont les autorités locales ici à la Culture Nord, tèt Dalando, Jan i djòlè, menm tèt i pa ka fè. La balle revient sur qui? Yo sa 11. Drible ici. Mesye ap pase la. Mesye Chronique ap pase. La passe est bonne. Mais finalement, en lutte avec les défenseurs, dégagement rageur en direction de Dosa 10 lan. Qu'est-ce qu'il fait? La passe en direction de Junior. Tête de Junior est bonne. En direction de Gigi. Mais finalement, l'arbitre a bien vu l'action. L'arbitre a dit jouer. Casimir, mais non, un dégagement rageur, touche. Touche au bénéfice de la formation de l'équipe autorité locale yo. Mesdames, Messieurs, vous suivez une très belle rencontre de football, mercredi 6 septembre 2017. Prélude en fête patronale ici à la Culture du Nord, 7-8. E se match football sa n ap swiv. Fò n pran prekosyon. Anpil prekosyon, menm si p ap genyen, fò n pran prekosyon. Nou wè Florid ki ap chofe la. Florid ap chofe la, li pral monte teren la. Èske se nan plas Alando l pral monte? Èske se nan plas Alando? La entrée de touche au bénéfice de mesye ekip spòtif yo, kwonikè yo, un tir à qui mieux mieux, tête! Mais le portier de cette formation était là. Il arrive à intercepter. Non. Ah oui, il arrive à intercepter, tête. Revient sur qui? Alando. Quel amortissage de ce dernier. Mais non, Alando. Eh non. Un dégagement. Un tir au-dessus de la barre transversale qui sera placé sur. Bon, defansè, men jis kote i kanpe. Defansè a! Gade, gade, gade. Men li, men li, men li. Ti jwe twò wo. Non, chéri. Defansè a twò wo. Ya. Ya. Lè yo deyò, yo wè sa yo ka fè. Make Alan. Bon, men Gary make wi. Kòmsi se sa ki lapòs la menm? Non, monchè, men nou deyò a la, n ap al moute la. Ah, nou poko monte. N ap al moute la. Menm santi nou ka pi bon, wi, nou. N ap fè de gòl anwo nou. Pa ka bay sa, mesye. Hein? Ale, ale! Jè la ki mete jwe foutbòl. Nenpòt 4, 5 gòl, ale. Ale, ale, se bon. Li bon. Ale nèt! Ale nèt! Ou konn jwe, ou konn jwe, ou konn jwe. Ou konn jwe. Boul bezi, boul bezi. Ekip sa twò fèb, monchè. Lakil plen bon jwè. Gade. Sa m di la. Foutbòl m gen Non. Si m ap gade la. Ay, granmoun k ap jwe, mwen pa jwe. Gary, mwen pa dèyè. Jerry. Gade yon jèn gason. Pou wè m plonje dèyè l. Se antre l antre, fè retire. Si l pèdi, bon, anwe, anwe, anwe. Nèg yo te dwe di sa. E ou tou abit? Abit la ou te ka kite jwe tou monchè. Si lè a rive. Non, kounye a y ap mande pwolongasyon pou 15 ankò. Jomay! Jomay! Mèsi. E bon, nou pèmèt jwe. Jodi a, e se 6 septanm 2017, nan pak Acul du Nord, kote ke nou t ap gen, nou t ap viv rankont e laprès avèk eli L'acul du Nord. E nou gen youn nan jwè yo la ki se Alan ki te, anfèt, ki t ap jwe. Ban nou enpresyon nou paske nou sanse wè match an fini 0-0, kòman, kisa k fè sa, ki koz, epi. E se te yon ekip byen wode, nou, ekip les élus locaux, nou te fas a donk ekip laprès du Cap-Haïtien, men yon ekip ki an konpetisyon e k ap mache jwe donk nan chak fèt chanpèt. Men jodi a nou te trè motive, e sitou medam nou yo, yo te motive, ou ta gade, e nan fen match la nou te mete yon atakant e ki te trè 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 modant, men e nou te devwe tou. Match la fini 0-0, e nou pa desi, se te konfrè. Jodi a m pa t ka jwe pou laprès, e m t ap jwe pou e lokal, piske se chèf mwen ye. E m t ap jwe pou yo. Nou jwe yon bèl match. Malerezman, m te jwe 34 minit e m te gen yon ligaman kwaze. Fè ke m pa t ka kontinye donk match foutbòl lan. E nou fini e 0-0. M panse m satisfè. M pa konn si coach Jocelyn satisfè. M satisfè. Se te yon moman de retwouvay pou nou tout. E m gen lontan m pa wè coach la vin bò isi, coach Jocelyn, yon ekip nèg ke e konfrè m nan laprès e ki la. Se yon plezi pou nou te ansanm. An nou, se te yon bèl match foutbòl. E coach, e se konfrè m nan laprès lan, e coach lan, li la lontan, veteran, m ka di se yon santinèl, toujou prezan. E se coach ekip laprès la, coach, ou fè 0-0. Sa sa reprezante pou ou? Bon, se yon bon rezilta pa rapò a yon ekip ou vin jwe pou festival. Yon 0-0 se akseptab. E ekip la, la m felisite li, trè teknik. A tèl pwen yo met yon fi. Bon, se sa ki pi bèl nan bagay la. Mwen renmen sa. E m si ke m ta mande ke yo kenbe menm moman sa. Chak ane ke laprès vini. Sa gen lontan laprès te vini Lakil. Men m felisite Katelmery, Kazèk, Asèk, delege de vil, tout moun Lakil ki pèmèt ke nou jwe match sa a. M kwè ke tout moun soti byen 0-0. Bòn fèt moun Lakil. Mèsi. E coach, gen anpil moun wi ki fè deplasman, ki te vin gade e sipèsta laprès yo. E avan w ale, yon ti mo pou yo. Bon, nou di yo mèsi, nou kontan vizit yo, prezans yo nan match la. Se yon match de fair play, pa t genyen anyen. Mwen kontan anpil, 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 anpil. Dayè m se lakay mwen, la famille Dolcé. Mwen swete ke fèt la pi bèl toujou, ke ane pwochèn yo envite nou pou n vin jwe, sèt fwa si pou nou bat Lakil. E detèmine, men w pa make. Bon, santiman ki make m menm dabò, se istwa Lakil ap kontinye fè. Pa bliye ke premyè mès ki chante nan Karayib lan, se te Acul du Nord, du côté de Kanyèt. Jodi a nou nan è de fèt, se fèt la nativite, non, e sen patwòn nou, se sa. E jodi a, nou trase yon egzanp bay peyi a. Pouvwa piblik o nivo lokal, nou mete nou ansanm, nou menm ASEK, kazèk, ansyen ASEK, ansyen kazèk, avèk lameri, nou òganize yon gwo match foutbòl avèk katriyèm pouvwa ki se laprès, se yon santiman de satisfaksyon. Sèlman nou mande peyi a pou yo pran egzanp sou nou menm Lakil, paske se nou ki konn fè istwa, se nou k ap toujou fè istwa. Pa bliye ke kote n ap jwe la a, nan centre ville Lakil di Nò, se la dezyèm seksyon an ye, se la ki te bay endepandans a peyi a, puiske se la e nan Kanpèch tout reyinyon te fè pou te planifye seremoni Bwa Kayiman, e se seremoni Bwa Kayiman ki te debouche su soulèvman dèzesklav, e soulèvman dèzesklav te pral bay kòm konsekans la liberasyon jeneral dèzesklav nan mond lan, nou kapab di. Se sa k fè yo rele Ayiti la mère des libertés, paske se ann Ayiti, se ann Ayiti yo aboli esklavaj, e se Lakil tout sa yo te planifye di kote de nan Kanpèch. Mwen kontan paske nou sot jwe yon bèl match foutbòl e malerezman m pa konnen si kameramann nan te fè devwa l, se meyè faz de je ki te make nan jwèt la, se te lè mwen m te posede balon an epi m t ap atann atakant lan ki se Kazèk Wisline ki te byen kanpe, m te sèvi balon an e n'était-ce pas le grand Dieu petèt lòt ekip la te kapab skore, te kapab viktim de yon gòl de Kazèk Wisline. Bon, nou kontan, se laprès, se pouvwa lokal yo ki t ap jwe e nou mande lòt komin yo pou yo kapab pran egzanp sou Lakil pou nou kapab vanse. E men, Blan, ou pa make jodi a non. Ou te pwomèt ou t ap make, men ou pa make. Fò m di w m pa make paske m te anvi wè Kazèk Wisline make. Paske wè m te an posesyon don balon, m te ka skore. Men m te tèlman anvi paske moun Lakil deja konnen m deja, yo konnen sa m konn fè nan foutbòl. M te vle Kazèk la make. Bon, bon jou pou gadyen laprès lan, li entèsepte balon an. Se pa lafen di mond, nou gen pou nou rejwe ankò e nou swete pwochèn fwa n ap make e ekip la. Kòm foutbòl la se jeu d'association, bagay la se pa yon kesyon mwen ki te dwe make, sèlman nou te vle kale, nou jwe yon bèl match. Malerezman, li fini nil, 0 bi nan chak kan. Bon, nou satisfè kanmenm paske laprès se pouvwa lokal la, pouvwa lokal la se laprès. Mèsi. E nou prale, n ap kontinye festivite yo, kòm yè, e nou te nan Kanpèch, yè swa nou lanse fèt la. Aswè a se gwo, gwo bagay la. E.